2025, 2026 la. Mwen kontan wè nou, paske nou rete kwè nan sa yo rele avni peyi a, e avni peyi a dwe depann de nou kòm jèn. Nou pa kwè nan yon jenès kote ke se vyolans k ap prime, nou pa kwè nan yon jenès kote ke se sa n rele banditis, nou pa kwè nan yon jenès ki kwè nan sa yo rele delenkans. Nou kwè nan yon jenès ki deside pran chemen lekòl, etidye, prepare tèt yo pou ke demen. Oryantasyon lekòl kounye a li pa menm jan tankou lontan, menm nan kesyon pwogram bagay yo diferan, vwa menm apwòch ke dirijan yo dwe gen avèk nou. Se kòmsi ou ta ka di w ap viv lakay ou nan fanmi e ke manman w, papa w, se yo ki dirijan yo, se yo k ap defini egzakteman règ jwèt la. Kòman nou dwe mache e kisa nou dwe fè si nou vle asire bonè nou. Mwen pa kwè nan fòm lekòl kote ke pou fè aplike prensip se avèk britalite, ni avèk vye jouman, rele fout sou timoun, rele mèd sou timoun, epi answit mete timoun ajnou, itilize frèt. Mwen menm m pa kwè nan lekòl sa. Mwen m kwè nan lekòl de kominikasyon, kote ke nou konsidere kòm premye zam ki ka enstwi timoun nan, fè y mache nòmalman. E menm lè timoun nan ta anfront a prensip yo, pa ta deside mache nan yo, nou gen etap nou dwe brile dabò avan nou di timoun nan mèsi bokou e nou rele paran w nou renmen w. Paske nou toujou konnen ke se yon pwodui brit yo renmèt nou, nou menm wòl pa nou kòm dirijan se bat pou nou renmèt paran an yon bagay rafine. Plizyè bagay ke nou dwe respekte, nou dwe mache ladan l si nou vle yon avni meyè pou tèt nou, se evite sa yo rele dwòg, evite klèren, evite banbòch, evite vyolans. Tout sa yo se yon kansè anndan tout sosyete si nou vle asire avni nou. E m ban nou sa kòm garanti, tout timoun ki pran chemen sa a, chemen vyolans, ki pran chemen dwòg, chemen alkòl, sigarèt, se timoun ki deja chwazi pou ke avni a yo ipoteke. Donk se nan sans sa a nou te abòde maten an avèk paran yo pou yo kontwole nou, siveye nou, etid nou. Paske sa, si nou vle zanman mwen, nou vle fonksyone avè m, fò ke nou evite tout sa yo. Non pa m se Rose Montina e m se elèv filo, otreman di NS 4. E pran lekòl nou oserye, pa lage tèt nou nan vye bagay nan lari a paske yo p ap sèvi nou anyen. E rann granmoun an nou fyè, menm ke yo pa la, m si ke kote yo ye a, y ap vrèman fyè de nou. Pa rapò a sa moun ap di, fò m di ke m vrèman strese, men m prepare. Depi jodi a, m deja motive. E m kwè ke ak Bondye avan tou, Bondye soutyen fanmi, e m kwè m ap rive. Sa m ta di dirijan yo, se ke nou menm, nou menm kòm elèv lise, nou bezwen pwofesè ki pou ankadre nou, ki pou mete plis bagay nan tèt an nou, paske imajine nou fè NS 3 la, nou fè premye trimès, nou pa fè dezyèm trimès. E sa yon vid pou nou, sitou pou timoun yo k ap tankou nou, mwen menm k ap nan filo, e gen anpil bagay ke nou pa vrèman konnen. E lè nou rive nan filo a, pwofesè yo k ap travay yon bagay, nou ka flou ladan, paske nan segondè 3, pifò bagay ou wè, prèske se tankou se yon sòt de revizyon w ap wè nan filo a. E pou sa, m ap di yo, toujou sonje nou paske nou se avni peyi a.